Jan m di w la. Diana pa de pèfid, li pa pèfid non. Epi, medam, bale nou sa. Mwen ap rele w wi. Kiyès, kòman mwen menm nan? Ou la ap rele mwen menm. Mwen te gen randevou a mwen, mwen kòman mwen menm m ap rele w. Ti cheri, m pa gen travay non, m pa konn si travay ou bezwen, pa m pa bezwen travay non. Non, e pa pou sa m rele nou non. M jis bezwen nou ki fè. Ey, sa gen twalèt lakay la plen? Non, poko, poko non. M pa bezwen bagay ak ou. Sa gen la ankò? Oh, jounen travay. Pa m fin pike diri a. Manman pa bezwen moun fè lesiv e li pa konn bay gason lave. Sa k pase? E pa pou sa m rele nou, se paske m bezwen nou, m gon bagay pou m di nou enpòtan ki fè m rele nou. Ki bagay enpòtan ou ka di nou? Kite m, kite m pale. Li gen bagay enpòtan pou l di nou. Ala malere pa konn ren l papa. Konn gen pitit kiyès nou ye? M konnen pitit grandon nan zòn nan nou ye men. Men sa pa pwoblèm tou si yon moun raz rele nou pou n pa tande l. E kòm Ou pa t gentan konnen ou raz, e nou ki te pou raple w sa. Kat kanpe ou jenn nonm. Ok, sa w genyen? Ak pa di w la. Li ka se plet l ap pote nou ti gason lakay la tou. Ah, li ka grangou tou. Nou gen manje lakay la tou. Se manje yo bezwen, n ap mennen al manje. Ok. Bon, detanzantan m wè n ap toujou ap pase la, m jis. Sa w bezwen nan nou? Parèy ou ye, nou toujou ap pote. Men kite l pale, kite l pale. Li ka gen, si l pa gen pou l di nou, l ap gen pou l ban nou. Epi nou pa bezwen bagay nan men moun konsa. Ok. Detanzantan m wè n ap pase la, men m toujou gon yon mosyon pou m di ansanm avè nou men m pa janm jwenn chans. Sa fè jodi a la, depi granm maten m leve, m chita la. Sa vle di m pa pati, m gentan konnen n ap pase la paske wout sa se wout nou abitye pase. Sa vle di, m gentan kanpe w. Sa vle di m ap pale ansanm avè w menm ou menm pèsonèlman. Mwen menm wi. M gen nan bwalèt. Pale non. Lòt ri non. Bon, m ap pale avè w menm pèsonèlman paske m vrèman gon yon amitye lakay mwen ki jis vle fè zanmi ansanm avèk ou. M pa konn kijan w ap pran sa paske m jis apresye w anpil. Ou fini? M pa fini non paske si m ta pran de tan pou m esplike w sa m santi pou ou, m pa kwè l ap sifi. Talè, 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 talè. De kisa w ap pale la? De renmen? Sa vle di an rezime, ou an sezon, ou de fanm. Wi. Se ti rache. Pran sa pran. Ali pran. Kote kote m gen tounen m ap pran. Èske w gade tèt ou nan yon miwa anvan? Men poukisa w ap gade m de jan? Ki kesyon w ap gade aparans, chèche ren w, chèche soulye ki bon pou ou. Nou soumoun. Ou pa wè moun ap pase, ou pa konn pitit kiyès moun ye, ou li pa sou kanpe woze, ou kanpe rele moun nan wout, pa vre? Èske w tande grimas? Mwen an verite, wè si se te mwen menm ou te rele m t ap fout ou yon souflèt. Men paske m pa renmen w ki fè m pa t rele w. Ou pa t ap janm ka rele m tou. Ebyen m ap ba w konsèy, wè pwochèn fwa ou wè yon moun nan lari, al benyen anvan w rele l tande. Men ou pa tann fin pale avè m. Ey, fout lage! Malfektè! Epi tou, ki jan mesye sa fè soumoun? M ta fout yon dezyèm ankò wi. E sa l gen l ap gade w la? E sa m merite? Ann ale! Merite, ou konn wont? Sa k gen la, sa nou gen la medam? Sa gen? Sa nou gen la? Sa k gen? M wè nou tout bouke, sa k gen? On mesye m sot fè kite. Sa mesye a gen avè w? On vye mesye tou sal yon tati. Li wè n ap pase, l ap vin koze avè m. Kòman mesye tou sal l ap vin koze avè w la? Ah, nou pa ka jodi matant. Nou flank li yon kalòt. Kòman nou flank li yon kalòt la? Moun nan gen dwa pale avè w. Menm si se kenpòt jan yo gen dwa pale a moun nan, e ou pa gen dwa ba moun kalòt. Men ou pa wè vye mesye, mesye a tou santi bon. Pa gen vye moun cheri, pa gen vye moun, nou tout se moun. Sou sèl chè a nou ye. Ou pa gen dwa ba moun nan kalòt. Kiyès nan nou ki ba moun nan kalòt la la? Nan nou menm. Mwen menm ki ba li. Enben w ap mache pou al mande mesye a padon. Kòman nou p ap mache mande l padon? L p ap bon pou nou non medam. Madan, matant, mesye a yon vye rad chire sou li tou sal, ki bagay l ap mache mande nou sa? Cheri li pa t ba yon vye rad sou li. Mesye a gen dwa pale avè nou, se ou menm ki pou konnen, menm si w pale a moun nan, se pa nan yon avè l pou ye, men fò w pale a moun. Papa m te di l konsa, papa m te di li travay pou nou, nenpòt moun ki derespekte nou, flank yon kanpe dèyè. Dèyè sa papa m te di. Ah! Papa te di w li travay pou ou, menm si se yon moun ki ba w yon kalòt, ki fè w yon bagay flank yon kalòt w ale? Bon enben papa w lage w nan dife pitit. Ou pral mouri. Ou pral mouri si w pa chanje konsepsyon w. Bagay sa papa te di w. Mache pou al mande moun nan padon tande. Matant de fason m ap fè paran m fini m p ap mande mesye a padon. Cheri ou pral mande moun nan eskiz mande w. M p ap mande pyès moun padon. Ou p ap mande pyès moun padon. Chita matant. E pa mwen k bay kalòt la non matant. E pa ou k bay kalòt la? Non, mwen non. Men èske lè demwazèl la t ap bay kalòt la ou menm kisa w te di? Oh, mwen menm, m t ap ba l kalòt la tou wi, si se te mwen menm li t ap koze avè m, m t ap ba l souflèt tou. Men èske ou wè l gen rezon pou l ba mesye a kalòt? Nou gentan fè l wi. Nou gentan fè l, ebyen li p ap bon pou ou cheri, li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Ay matant, sa gentan fin pase wi, li pase nèt. Sa gentan fin pase, l pase nèt? Wi matant. Ah, mezanmi gad on pwoblèm. Sa gentan fin pase, l pase nèt. Ou wè mesye sa la, fò nou toule de pati pou n al mande mesye a padon. Mwen m pa ladan matant. Wi fò n al mande eskiz wi. Men, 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 men. Pa gen moun pase moun non sou tè a, nou tout se. Jenny! Non, men Jenny ale, li pa janm tounen non. Menm wè Jenny pati la, l kouri l pa ale. Men Jenny. Wi medam fò nou gen respè pou moun paske tout moun se moun wè lè nap mache nan lari a nou kwaze a yon moun, moun nan salye nou nou salyel epi nou pase pa gen moun pase moun nou tout se moun ou dwe gen respè pou tout moun. Ebyen matant mesye sa e mesye moun sal sa pa dwe matant mesye tou sal sa poul wè nap pase pou lap rele nou pa konn pitit kiyès nou ye. Pa gen afè moun sal pa gen afè pitit kiyès ou ye cheri nou tout se moun fò nou gen respè pou tout moun e nou pa gen dwa pou nou leve men nou frape moun. Non matant e pa mwen non m pa bal kou non. Nou pa gen dwa leve men nou frape ou wè nan bagay sa medam si nou pa pote nap trennen. Ah mesye a paka fè nou anyen matant. Mesye a paka fè nou anyen kòm ou di papa w te baw pwen mwen m pa konnen m pa konnen papa w te gen pwen mwen menm m pa konn papa w te gen pwen men. Sèm nan si nou pa vote nap tounen. Mwen m pa avè nou non. Nou gen papa nou dèyè do nou, nou pap gen anyen. Nou gen papa nou dèyè do nou? Wi matant. An se sa nou panse? Humm bagay sa m wèl dwòl pou nou wi mwen menm. Jenny! Jenny! Epa Jenny, epa l gentan chanje rad sou li. Jenny kote w prale? Jenny! Sa l ye la? Men Jenny sa. E ou menm sa w gen la? Sa l ye? Nan ki m pran la? Men m ap vini. M ap vini kote w prale? Men m ap vini. Mezanmi, nan ki m pran la? Apa toulède timoun yo gaye nan men m? Oh Bondye papa m nan, wè sa m t ap pale a? Mwen di timoun yo pran tèt yo, pa nan jwe moun nan lari, yo nan ba moun kalòt, men tout timoun yo gaye nan men m. M pa konn kisa m ap fè! Kite m al anba pou m al wè sa k gen Bondye. M pa ka fè yon derespektan pou sa. M pa pral la ankò. Se kalòt ou ban m. M ap konnen èske se kalòt la m merite. Ou vin pote yon sajès. Ou ofri m yon kalòt. M ap konnen mwen ansanm avè w. Kiyès ki pote w? M ap kanpe la m ap ret tann ou. Derespektan fèt pou sa menm. Devan! Mache, mache! M te bezwen yon sèl kounya m jwenn de. Ey, timoun yo kote nou prale? Timoun yo kote nou pral la? Mezanmi gad pwoblèm mwen. Men de pye m anbe pye m pa ka mache. Timoun yo kote nou prale Jenny? Jenny kote nou prale? Mezanmi gad pwoblèm mwen Bondye tout pale map pale timoun yo yo pa tande m. Men timoun yo leve yo pati. Men nèg la pran timoun yo al ba moun nan kalòt kounya men yo pran timoun yo. Mezanmi anmwe mande m sekou nan katye a. Mezanmi pran timoun yo! Zanmi pran timoun mwen yo anmwe! Bondye papa edem non!